Ayiti. Èske nou janm wè Blaze One vin nan live ap pale, ap di Haitian Fresh pa t fè anyen pou li? Ou janm wè misye di sa? Li kache li menm, l ap voye wòch, l ap voye wòch. Youn nan wòch yo fout pran m papa. Kounye a m pral di sa k gen. Gade, te m di nou yon pawòl. Lè m te pran nèg sa, nèg sa se yon move nèg li ye, m pa give a fuck ankò. Sa t rive, jan moun panse, tout ti fanatik li yo. Kounye a, nou pral wè ki moun nou renmen an. Vètè a nou konnen an papa, e pa vètè sa m konnen tande. M pa give a fuck ki moun ki di w ap repwoche, w ap fè seli, w ap fè sela. Te m di w. Lè Blaze One te vin nan chanm mwen an, epi nèg sa k te pot Blaze One pou mwen an, misye pral fè yon videyo pou l pale a moun yo. Li pral di moun yo tout bagay, nou pral moutre resi, nou pral fè tout bagay. Paske ti kaka k manadjè misye a, m wè misye ap vin di, oh Haitian Fresh, m ap fè yon deklarasyon, si w pa vle m met vwa w, mete l! Fout mete l! Te m di w, bòs ap ret bòs, tande papa. Tout sa misye ka mete vwa m t ap pale, E taktik nou t ap fè pou nou ede Blaze One. Taktik. Nou t ap fè taktik nan team nan. E sa m t ap fè? M t ap fè taktik pou n al vann album nèg la, pou nou ka tande l. Ou wè tout ti magazen t ap pale mal, tout ti bullshit sa. Ou wè nèg ki manadjè Blaze One nan. E misye t ap peye nèg sa yo 2, 3 dola, wi. Pou yo fè sa. E fake news ki nan lari a. Men menm Haitian Fresh, te m di w. M ap mouri yon nèg serye men menm. M ap mouri yon nèg serye, m p ap janm mouri yon blofè. M gen kòb, mwen viv byen, epi m pa pè di l ankò. M te konn pè di l, kounye a se Ayisyen papa. Depi yon moun fou, fò w fou tou. E sanzave a t ap pale la. E pa nèg Haitian Fresh lòtrejou ki t ap di, oh, m p ap moutre anyen, m p ap moutre. Blaze One pa give a fuck. Paske si misye te gen yon nen, li te gen yon bon nèg. Si te yon bon nèg, ou konn sa misye t ap fè? Li t ap vini nan sou live la, li t ap di, hey man, Haitian Fresh fè anpil bagay pou mwen, but bagay la pa t mache, m pral fè wout mwen, misye pral fè wout li. Kounye a, tout ti moun, tout ti kaka t ap manje zaboka ki pa janm gen kouran, t ap pale m mal, t ap vin derespekte m nan. M pa t ap nan sa. M pa t ap nan sa. Misye voye m nan lari a pou kont mwen pou machin pase sou mwen, epi l kite m pou kont mwen. Lè kòb la t ap fèt la, lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. Lè m t ap peye kay, m t ap achte machin nan. On blofè m te ye? W ap vin di, w ap vin, pa antre Fantom nan bagay sa, ap vin di Fantom, ou pran nan blofè sa, nan blof sa deja. Ou menm, Blaze One te m di w papa, ou te avè m, m te pran kòm frè m, ou trayi m. Ou trayi m. Ou konprann? Ou trayi m. Kounye a, m pral moutre moun yo. M pral mete yon link a tout bagay. Epi m pa vle ankenn moun di m eskize m, paske men menm, m fè 2 jou m ap chita, m ap gade, m ap wè ki moun ki te avè m vre. M ap wè ki moun ki te avèk Haitian Fresh. Kounye a, m pral pi mal nan bagay ayisyen an. Paske men sa yo te panse. M p ap di anyen, m pral fè wout mwen, m ap kite Tchenmay, m ap kite. Non, m fout antre kounye a, sanzave a la. M p ap fout soti ankenn kote. Paske ou konn kote m fèt? Ayiti m fèt. Ayiti ki nan san m. M p ap kite moun mwen kraze m, m p ap kite moun mwen pale m mal. M p ap kite sa, m p ap kite sa. Paske lòtrejou sa, lè kòb la t ap fèt, ou te wè misye nan Rolls Royce. Ou te wè chèn nan kou l. Ou te wè tout bagay sa yo. Ki moun ou panse t peye pou li? Blaze One oubyen men menm? Ki moun ou panse peye pou li? Menm si m te depanse yon dola sou nèg la papa, li pa t janm sipoze pale mal non. Tout Ayisyen ki gen kè, ki gen tèt, menm si ou pa renmen m, gade bagay la jan l ye. Lè misye te sou Rolls Royce avè m, m ap lwe machin pou 5000 dola pou 2 jou pou li, pou nou fè videyo. M pa t depanse anyen, m pa t fè pou Blaze One. Blaze One nou wè jodi a, e Blaze One sa nou te wè, nou te wè, nou te wè ane pase a, tout kaka t ap pran pòz yo renmen Blaze One nan. Kote nou te ye? Kote nou te ye lè album nan lage a? Nèg la al sou live, menm sipòte nou pa t sipòte l, kounye a l vin avè m, men menm pou m pran tout kou yo pou kont mwen, pou moun ap pale mal. Menm ti nèg ki fè komedyen an, m pale a misye yè. Ti nèg ki fè komedyen an, podyab. Nèg la travay di, l achte machin li, epi kounye a moun ap fè komik a nèg la. Nèg la e komik li ye, m renmen l, m sipòte l. Nèg la vin sou live mwen pou 2 minit sèlman. Li di, ah, m pral achte yon machin, blablabla. Si w gade live la, m pa di anyen. M jis di, ah, monchè, si w travay di, ou ka fè nenpòt bagay ou vle fè. Nan demen si Dye ve, tout blòg yo. Haitian Fresh pral achte machin pou JJ Simple. Pou JJ Simple. Nèg la, gade, te m di w. On sèl rezon m sipòte misye, papa. E paske m renmen nèg la, ayisyen li ye, l ap fè komik. Li travay di pou l achte machin li. Pou l achte machin li. Pa pran sa sou nèg la menn. E E nèg la peye pou machin li. Si m t achte l, m pa t ap di sa. E li menm pou ki ta di sa. But men menm oubyen misye pa t janm di nou m pral, Haitian Fresh pral achte machin. Menm si yon moun ap poupou bò kote m, y ap mande, Haitian Fresh ki achte twalèt sa pou ou? M tired a bagay sa, bagay sa pa prale ankò. Si m pa gen anyen pou m pèdi ankò. M pa gen anyen pou m pèdi, bon yon sèl bagay m p ap pèdi menm, m p ap pèdi respè m, m p ap pèdi non m. Tout moun t ap gade bagay sa jodi a, lè w fin gade bagay sa, m pral, ou wè Guess te di, sa l te di nan bagay Sajès la. Sajès, se yon bon nèg misye ye, m renmen misye anpil. Ou konprann paske misye e sèl li menm ki di, li ekri m, li di Haitian Fresh, gade menn, m konnen m ap poste yon bann bagay Blaze One sou paj mwen an, si w gen yon bagay voye l pou mwen tou, pou m ka mete l, paske moun yo ap tann tande bò pa w. Y ap tande bò pa w. Tout tenten t ap di blofè, tout bagay. Bagay sa pa ka kraze m tande, paske m konnen jan m viv men menm. Si yon moun ap fè 60 mil dola pa mwa, yon blofè yo ye? Yon nèg ki, kòb la pa fèt? Kòb la pa fèt? Bon kounya m pral kale bouda m mwen menm. Kounya m pral flex. M pa t renmen flex sou moun mwen non. Tout fanatik yo, m ap mande nou eskize m kounya. Eskize m, paske nou konnen e pa nèg sa m ye, but sanzave ki andan m nan, e nèg sa yo vin leve kounya. Kounya m pral moutre kòb la. M pral moutre kòb la, m pral pran nan bank, devan tout moun. Kounya n ap fèmen dyòl tout kaka n ap di kòb la pa fèt deja. Si w gen kòb, si w gen kòb vre. Men menm m pa kyè de bagay kòb. M toujou gade moun kankou m pa plis ke ou. M ka gen plis kòb ke ou, but m ap ba w respè w. M ap ba w respè w. Ou konprann? Paske men menm, m gen 15 an ap travay, ap fè bagay mizik, m pa kyè de bagay sa yo. Ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa konn rap, ou ka di m pa t fè siksè, ou ka di yon bann bagay. But ou p ap di m broke, ou p ap di m masisi, ou p ap di blofè, ou p ap di ankenn bagay sa yo. M pral fèmen dyòl tout moun. On sèl bagay m ap di, tout moun ki te pale m mal yo, kontinye pale m mal paske ou pa menm bezwen pou di eskize m, m pa t konnen si bagay yo te konsa. M siyen yon, gade, m jwenn misye, lè m te jwenn Blaze One papa, misye te di m li pa gen manadjè, li pa gen manadjè. So m di ok, apre yon semèn, Blaze One rele telefòn mwen, ap rele telefòn mwen, m di ok, m di frè m, rele kouzen m nan ki te pote w devan m nan, rele misye, paske men menm, m pa renmen pale a moun nan telefòn konsa. So misye rele m, depi lè sa m te gen yon bann love pou misye. M te gen yon bann love pou Blaze One. M te gade l kankou yon frè. But jan misye trete m nan, kounye a nou vle m pa di anyen men menm pou nonm sal nan lari a jan l sal la. E pa fout vre. E pa vre. Nèg Guest la te ban m yon deklarasyon. Li te di Haitian Fresh, si w gen resi, si w di yon bagay de bagay Blaze One sa ankò, m pral moutre. Fè sa w vle a papa. Ou konn poukisa m pa pè si w di sa w vle di, paske se manti w ap bay. Men m pral fout verite nan bouda moun yo. M achte machin pou Blaze One. M achte machin pou Blaze One. Ki moun ki achte, ki moun t ap fè bagay sa pou misye? Ki Ayisyen t ap rele m blofè ki depanse yon dola sou Blaze One? M peye kay. M gen resi, m peye kay, m fè tout. Nou te mèt di m repwoche, m pa give a fuck men menm. M pral moutre sa paske si w pa konnen, w ap toujou pale m mal. Epi m ta renmen misye vin sou live li a li di Haitian Fresh pa t fè anyen sou mwen, pou mwen. Haitian Fresh se manti l ap bay. Paske nou menm nou konn on fo Blaze One. Nou konn Blaze One lèt konsyans, bagay sosyal. E pa Blaze One sa m konnen men menm. M konn on nèg ki te vin avè m, li te gen lè panse se on move nèg mwen ye, epi lè misye wè se on bon moun mwen ye, e lè sa, misye gen lè li te fè plan l deja, li te fè plan l. Li pral pran tout kòb li kapab sou mwen, li menm avèk ti manadjè l la. Manadjè misye t ap pale kaka, poukisa pa gen moun ki te konn misye? Si e manadjè Blaze One li te ye pou 10 an, pou 13 an, poukisa Blaze One pa t fè anyen, li pa t fè anyen pou Blaze One? Paske l pa gen kòb, li pa gen anyen, li pa ka fè anyen pou Blaze One. E poutèt sa l te mete m devan. Gade, ou konn septanm, 5 septanm nan, lè album Blaze One lage a, al gad nan paj misye, al chanje, nou te wè non m nan paj nèg la. Nou te wè non m nan paj li. Si nou wè non m nan paj misye, si m pa bon move moun, m pa fè anyen pou ou, poukisa w met non m nan paj ou? Poukisa? Anvan Blaze One te avèk Zoe, Blaze One te gen 1200, like 100 200 moun nan paj li. Pa gen moun ki t ap tcheke paj Blaze One konsa. Fanatik li yo ke toujou ap tcheke paske misye gen yon bann talan. Nou p ap janm ka di l pa gen talan. E pa, m pa pale de talan Blaze One menm menm. M ap pale de moun Blaze One nan ki dèyè mete m devan nan lari a pou tout moun ap pale mal. Izolan te di, ou konprann ki kalite moun Blaze One ye, but men menm, m pa t kwè nan bagay sa. M pa t kwè nan bagay sa. M al pale Izolan mal. Izolan, eskize m tande papa. M ap di w eskize m, paske menm avè w nou te zanmi, apre tout bagay sa yo, avan tout bagay sa yo, so m ap di w eskize m. Paske men menm, si yon bagay rive, yon bagay te nan geny nan. Paske ou gen geny, ou gen, gade, lè w gen moun avè w, ou gen 10 moun avè w ki nan klik ou. Si w fè yon bagay nan klik la, li pa sipoze soti. Li pa sipoze soti. But men menm, m pa gen anyen pou m pèdi ankò, papa. Paske men menm fanatik mwen yo, yo t ap chita, yo t ap gade, yo t ap swiv. Ou konprann? Nou met komedyen sou mwen, kòmsi nèg la, podyab. M ap di sa, m te di misye, m ap di sa sou live mwen an. M pa achte machin pou JJ Simple. M pa t janm di sa. Si yon moun ka moutre m kote m di sa, di m. M di nèg la, m ap sipòte w, m ap ede w. M ap sipòte w, m ap ede w. Si m ede l, n a mande l si m ede l. Epi li menm la reponn. Ou konprann? On sèl moun ki soti deyò ki di mèsi Haitian Fresh. Ou konprann? Poutèt m renmen misye anpil. Se atis Polky. Atis Polky, atis Polky pa mande m anyen. E lè m te wè sa misye te genyen an, tout moun ap pale de sa nan entènèt la, m rele misye, m di atis Polky menm pale avè m. Li pa di m, li pa di m sa l genyen. M di ou pa menm bezwen di m anyen frè m. M ap fè sesi pou ou, m ap fè sela pou ou. Epi m te di sa sou live la, m fè l vre. M fè l, sa l di. Li fè yon videyo, li di, Haitian Fresh, ou te di w ap fè sesi sela pou mwen, epi w fè l vre. Kòb la fèt deja. Ou wè sa atis Polky fè a, e sa Blaze One te sipoze fè. Kounye a nou pa la, pa gen moun ki te ka ap pale mal de mwen. Bon, ou pa t ap pale mal de mwen semèn pase, kounye a w ap pale mal de mwen jodi a. Poutèt on ti nèg ki ap pran pòz li manadjè Blaze One, e kòb l ap vòlè sou Blaze One. Misye pa fè yon dola si Blaze One pa fè pwogram non. Ou rele m, ou di m album koute 53 mil dola. Epi men menm, lè m kenbe w, m wè se vòlè w ap vòlè kòb mwen. M di m pa nan bagay sa ankò. M al fè wout mwen, m pa al sou piblik pou m al pale de bagay sa. Paske men menm, m pa yon nèg t ap rele w frè m jodi a, epi demen si Dye vle m ap pale w mal. M pa ka fè sa, but misye li fè sa. Menm nèg nou renmen an, vètè, vètè, vètè. Nou pa wè sa misye fè m? Nou pa wè sa misye, misye voye m nan lari a pou machin pase sou mwen, pou kont mwen. Tout moun t ap pale, t ap pale. M rele moun sa yo vye Ayisyen. E vye Ayisyen yo ye. Yo te rayi m deja. Depi yon moun gen siksè, ki moun ki pral renmen w? Ki moun ki pral renmen w? Lè m te fèk kòmanse travay a misye, al gade comment yo non. Nan tout videyo yo. Haitian Fresh, mèsi wi. M wè sa w ap fè pou nèg la, m wè sa w ap fè. Nou te wè l, kounye a je w vin pete. Ou konprann? Videyo, te m di nou, videyo kòb la fèt deja. E pa mwen menm ki te di misye ann fè videyo sa. Ou konn ki videyo m te vle fè? M te vle fè lèt konsyans lan. E sa m te vle fè. Ou konn poukisa? Paske videyo sa, e sa moun renmen. E sa moun renmen. E misye te di ann fè kòb la fèt deja. Gade, te m di nou. Menm si nou kwè m, nou pa kwè m. Gen de fwa m t al Miami, m t al nan chanm nan, Blaze One vin nan chanm mwen. M gade Blaze One nan je l. M di, frè m, gade, ou wè jan n ap move ladan, e konsa menm mwen move. But tout fanatik ou Ayiti, tout moun nan ghetto yo, tout malere yo ki renmen w, yo p ap kontan. Y ap panse w chanje. Y ap panse w se yon moun ki chanje, w ap pran foto avèk lò, avèk kòb, tout bagay sa yo. Ou konprann? Nan machin, ap fè tout bagay sa yo. Ayisyen yo, Ayisyen pèp la w t ap pale pou yo, gen de yo ki pral rayi w. Ou konn sa misye di m? Misye di m, Haitian Fresh, te m di w yon bagay. M fè 13 an ap fè mizik pou moun sa yo. Epi m pa gen yon kay, m pa gen machin, m pa gen sesi, m pa gen sela. M p ap kontinye fè sa menm. E poutèt sa l di nou, al gade nan paj li, l di nou. M te sipoze milyonè, m te sipoze sesi, m te sipoze sela. Gade, ou pa vin milyonè si moun yo pa konnen w. Gen yon bann moun ki gen talan, pa gen moun ki gen plis talan ke misye Ayiti. Pa gen moun ki gen plis talan ke misye Ayiti. Nou konn sa. Si m te vin la, m te di misye pa gen talan, m pa pral fè mizik a Blaze One, men m ap pèdi. Nèg sa se yon moun li ka al fè yon mizik lòt semèn ap pale tout bagay li konn pale yo. Kounye a ti fanatik yo ap di e vre wi, e vre wi. Menm jan nou te konn fè m nan. E vre wi, e sa l ye wi, frè m, e sa l ye wi. Pou yon nèg pran on moun ki Ayiti, ou konprann, ki te Ayiti, ki vin isi. Ou konprann, m fè plis pou Blaze One ke m fè pou frè m. Kounye a, m gen fanmi m t ap ri m. M gen fanmi m t ap di, wè, m te di nou sa. M te di nou sa. M te di w sa. Gade tout sa w al fè pou nèg sa. Gade, ou te ka depanse tout kòb sa pou frè w, pou fanmi w. Paske m te pran Blaze One kòm frè m. M te pran misye kòm frè m. Gade, pa gen yon jou misye te leve, li pa gen sa l vle, non. Pa gen yon jou misye te rele m, li di, premye semèn m meet a Blaze One, Blaze One al Ayiti, l al Ayiti, premye semèn nan, li rele m, epi m pral moutre nou, m gen videyo. M gen videyo si nou vle wè, but men m pa moun sa, but si pou non m kraze nan lari sa, papa, m pral met sa deyò pou nou ka wè. E pa manti m ap bay, m pa t vle fè sa. But si yon moun pa give a fuck de ou, yo pa care de ou, sa m sipoze fè men menm? M sipoze chita ap pran kou, ap pran kou pou tout zanmi m, tout nèg, tout non m nan lari a m travay, m gen 20 an m ap travay pou non m, pou m al kite l kraze pou anyen? E pa fout vre. E pa fout vre. M pral di tout bagay, m pral moutre tout bagay. Kounye a pou nou fèmen bèk nou. Si nou vle unfollow m, al unfollow m, m pa care de bagay sa yo. E kounye a m pral nan bagay sa pi di kounye a. E kounye a m pral moutre kote kòb mwen soti. So tout moun, m ap gade lè yo wè bagay sa rive, al pale mal, moun ki te zanmi m, moun ki t ap rele m chak jou, m ap ede yo, m ap peye bil yo, m ap fè sesi, m ap fè sela. Kounye a w rayi m tou? Ok. Ok, so kounye a nou pral moutre bagay yo, nou pral moutre resi nou. E pa sa misye te di m di? Li te di m, gade, lè w nan WhatsApp papa, men m se yon moun, m konn sa m ap fè. M pa give a fuck lè m rele w m pale sou paj ou. Ki gason, ki gason ki avè w, ki menm fanmi ki avè w, ki pral tape ou, ki pral tape ou, ki pral pran vwa w, ki pral pran mesaj ou, pou l al bay piblik la? Ki moun ki pral fè sa? E Blaze One sa nou te vle m ede a? E pou nèg sa nou vin rayi m nan? Gade, m ap di nou ankò, nou renmen Blaze One ki konn chante. Nou renmen Blaze One ki konn chante, nou pa renmen, nou pa konn Blaze One sa te avè Haitian Fresh la. Paske nèg sa, se yon nèg trèt li ye, se yon nèg ki pa moun ki, misye, se yon nèg, sa misye fè m nan, m p ap janm bliye l. M p ap janm bliye l. Paske, jiska jodi a, m te dèyè, m te dèyè, m t ap pran kou pou Blaze One. M di sa, m di m ap pran kou pou misye, m pa care. Si moun panse sa yo vle panse, blofè, m pa t fè anyen pou li. Bon, nèg la konnen sa m fè pou li, li pa di nou. Poukisa la? E lè misye vin sou live la, li di al moutre vwa l non. Oh. Li di manadjè la pou l jwe vwa m sou sajès, ap pale de bay live Wendy a. E nou menm ki te fè taktik la. Si se yon move bagay sa te ye, poukisa w pa di l? Ou pa di l an devan. Si m te yon move moun, poukisa jodi a, septanm, septanm 17, 18, 15, w ap vin di moun yo m pa bon, kòb la pa t fèt, pesepsyon l te ye. Pesepsyon pou ki moun? Pesepsyon pou ki moun? Kòb la te fèt pou ou tou. Ou pa t gen pwoblèm kòb lè w te avèk Haitian Fresh. But Haitian Fresh e pa papa w m ye, frè m. E pa pitit mwen w ye. Lè m te vin nan bagay Blaze One sa, m te vini pou m ede avèk mizik misye. M pa t vini pou m ap peye bil, pou m ap peye telefòn, pou m ap, sa nèg yo pral di? E manti m ap bay? E manti m ap bay? Ou konn kilè m te, gade, m ap mande w yon kesyon. W ap peye telefòn yon moun chak mwa, ou pral gen yon ane w ap peye telefòn yon nèg kankou frè w, epi ou wè misye ap pale w mal, ap pale w mal nan entènèt la. Sa w pral fè? Ou pral pran pòz bon moun, oubyen w ap fucking koupe telefòn nan? Al pale m mal sou yon lòt telefòn. Menm si m te depanse yon dola sou ou, my nigga. Kòman, sa w te konn rele m, zantray? Menm si m te depanse yon dola sou ou, zantray, ou te sipoze respekte sa, bro. Amerika pa menm jan Ayiti, frè m. Ou konprann? Amerika pa menm jan Ayiti. Amerika se yon bagay, papa, diferan. Tout moun, tout ti Ayisyen ki ap pran pòz upstate, kòman yo rele top state, tout bullshit sa yo. Men moun sa yo, e nan televizyon sèlman yo te konn wè m. Yo pa t konnen de mwen. M pa parèt bò kot moun konsa. M nan lari a vre, yo konn sa yo menm. Tout sa n ap tande nan bouch nèg sa yo, se fake news li ye. E manti y ap bay. Bon, men menm, m pral fout bay verite, m pral moutre sa m ap di a. Paske lè w bay verite, si yon moun rayi w, e biznis yo. Si w pa t avè m, ou pa t avè m. Paske e moun ki te rayi m deja, tout moun ki t ap tann yon bagay. Bagay sa a te ka pi gwo bagay ki rive Ayiti. Ou konprann? Men menm avèk misye, paske misye te gen yon nèg bò kote l, papa, ki t ap mouri pou li, batay pou li. Blaze One pa t ap janm gen pwoblèm. Menm nèg la, m te mete lavi m sou lari a pou li, ap vin cross mwen nan entènèt la. Epi men pou m chita, pou m ap chita chak jou, m ap gade, m ap gade, m ap gade. M wè moun ap pale mal. M wè moun ap pale mal. M di, ok, m p ap di anyen. M p ap di anyen paske m pa vle moun vin rayi nèg sa. M pa vle moun vin rayi nèg sa paske, tande, tande, tout moun ki se real, ki real yo, yo p ap pale Haitian Fresh mal. Poukisa? Sa m fè w? Ou pa konnen sa m genyen. Ou pa konn non m, ou pa konn kote m, ou pa konn anyen de mwen. Ou pa ka pale yon bagay ou pa konnen mal. Paske lè nou t ap mennen an, lè nou t ap mennen chak jou, chak semèn, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap fè transfè, m ap bay kòb, m ap bay kòb. Kote manadjè Blaze One nan te ye pou l di nou e manti m ap bay? Pou l di nou, oh, misye manti, misye fake, misye sesi, fake. Moun ki fake la, e nou menm ki fake. Nou menm ki fake, menm sanzave m ye papa, m pa give a fuck ankò mwen menm. M pa kyè. Haitian Fresh se yon bon moun. Sanzave a pa yon bon moun li menm. Li pa give a fuck ki moun ki renmen l, ki moun ki rayi l. E buzz nou bezwen tout blog yo. M konnen nou nan paj mwen kounya. Al met sa a deyò. Al met sa a deyò. M pral fout yon link nan paj mwen. M pral moutre nou. M pral moutre nou ki moun mwen ye. M pral moutre resi m menm. Misye di moutre resi l. M pral moutre resi l pou l al moutre nou lòt bullshit. Paske, gade, tèlman, tèlman misye pale kaka. M pa janm avèk yon fanm nan vi m ki travay, non. Depi m avèk yon fanm, li pa travay. Oh, e madanm li ki gen kòb, madanm li t ap ba l kòb, madanm mwen. Si yon moun, te m di w, moun sòt sèlman t ap kwè tout tenten sa t ap rive la. Moun sòt, moun ki pa gen kou, m pa konnen, moun sòt. Tout moun ki gen lespri yo, y ap di, ah, ou wè Haitian Fresh, tout sa misye fè nèg la, nèg la pa di anyen. Li pa di anyen, li pa di anyen, but lè w pran bann kou, papa. Lè w pran bann kou. Fanatik pa m yo, m pa ka fè yo sa. M pa prale konsa, m p ap kite nou. M ap kite nou, m ap di nou. M ap di nou bagay yo pou nou ka relax kò nou. Ou konprann? Gen yon bann moun ki rele, ah, m wè w nan lari a, men. M wè moun ap pale mal, men. Haitian frè, sa k genyen, frè? M konnen ou pa konsa. M te wè tout sa, tout sa, tout sa w fè pou nèg la. M te wè tout sa w fè pou li. Poukisa w pa reponn? M pa reponn paske m te vle pwotekte misye. Bon, si misye pa vle pwotekte m, pou m al give a fuck de li menm menm. Pou m al give a fuck de li? M live vre, m live. M live nan paj pa m nan. M pa give a fuck ankò menm menm. M pa kyè, paske ou konnen bagay sa pa t ap fini. Toutan, toutan, moun sa yo, yo te, e sa yo te vle. Paske gade, depi lè m nan bagay mizik sa, Amerika, Ayisyen, èske nou janm tande yon moun pale m mal? Si w gen 15 an yon moun pa pale w mal, e konsa m ap viv. M ap viv byen vre. M p ap sere seksè m pou moun. M p ap janm sere seksè m pou moun. Ou konprann? Tout bagay, ou bay manti, ou bay manti. Di yon moun al demanti m. Kisa m te di m pa fè? So ou pral kwè yon nèg ki avèk Blaze One pou 13 an ki pa fè anyen pou li, t ap vòlè kòb nèg la. Poukisa ou konnen Blaze One pa t janm avanse avan men menm? Paske misye pa t gen, li pa t gen vizibilite a, li pa t gen kòb la pou l fè sa l te sipoze fè pou Blaze One, men menm mwen fè l. M mete Blaze One devan. Ou pa t wè sa Boss Man di w, e pa manti l ba w. M nan telefòn nan chak jou ap rele tout moun. Ey men, m konn yon atis ki rele Blaze One, sa nou ka fè? Sa nou ka, m ap pwomote chak jou. M pa travay pou moun men menm. M te fè l paske m te renmen nèg la, e frè m li te ye. M te vle l avanse nan lavi a. Kisa mizik Blaze One ka fè pou mwen? W ap tande l nan dyòl mwen. Nèg la fè bon mizik, m apresye l, Ayisyen l ye, m vle ede l. M antre pou m ka fè sa. Ou wè sa ede fè w? Ou wè sa bon kè fè w? Ou wè sa bon kè fè w? E bon, e gen bon, e bon kè ki fè m sa m nan, paske m gen bon kè. M pa gen bon kè ankò mwen menm. M pa give a fuck. M pa kyè sa moun ap di de mwen. M pral pi fò. M pral flex pi gwo nan lari a. Ou konprann? Si yon moun vle flex, vle flex avè m, ann al flex. Kounya, pou yo wè, yo pral wè je yo, tout sa m ap fè, m pral moutre l. Ou konprann? Paske bòs pa sipoze ap fè bagay konsa, but men menm, e non m sèlman m gen nan lavi sa. E pa kòb. E pa kòb ki fè moun. Ou konprann? Paske gen yon bann Ayisyen, menm Ayisyen, menm drapo, menm drapo m mete sou tèt mwen an, menm drapo m ta mouri pou li, m renmen anpil la, menm moun sa yo, nou panse nou pral Wyclef mwen? E pa fout vre, e pa vre, e pa Haitian Fresh la, e pa sanzave a. Nou fèk kòmanse. Moun ki renmen m yo, silvouplè, mèsi anpil. Kontinye sipòte m. Ou konprann? Paske tout fake news nou tande a, papa, apremidi a, m bezwen di eskize, tande, Haitian Fresh. Eskize m. Paske n ap gade misye kankou son Jezi, kòmsi lè nou te ansanm nan, tout kòb, tout kòb, tout bagay t ap fèt, misye te alèz. Li pa t gen pwoblèm. Ou konprann? Li pa t gen okenn pwoblèm kòb poutèt men menm. Epi nèg ki pa t fè anyen pou li a, albòm, ou konn pou konbyen studio m peye? Ou konn konbyen studio m peye? M peye studio, m fè tout bagay. Ou mande m 50 mil dola pou fè yon albòm. Men menm, e businessman mwen ye. Albòm pa pran 50 mil dola, frè m. Albòm pa pran 50 mil dola. Lè m moutre bagay, m ap poste sa tou. M ap voye sa misye te voye pou mwen an. Misye di m, 5 mil dola pou CDs. Ki moun ki tande CDs toujou? Nan ki machin m pral ye pou m wè CDs? 3 mil dola pou entènèt. 6 mil dola pou billboard. 4 mil dola. Nèg yo te panse yo ta pral fè yon gwo kòb sou Haitian Fresh. Yo ta pral separe bagay sa. Epi men m di, e pa vre non frè m, m pa nan bagay sa ankò, m pa ladann. Ou konprann? M te vini pou m ede nèg la. M pa t gen kontra avè l, m pa t gen anyen. Ou konprann? Ou wè, te m di w jan Ayisyen an mal. Jan Ayisyen an te, jan moun sa yo te bezwen, te panse yo te gen yon bagay sou mwen, tèlman yo t ap tann. E pa vre non, nou pa gen anyen, m pral moutre nou. M vin nan paj mwen an la, menm lè ti tenten Koul-G a t ap pale, l pa Adidas, pa Adidas. Gade, si w gade bagay yo byen, kòman nou jwenn, kòman misye te jwenn 5 bwat rad? Rad Adidas la mete chak jou, li genyen l sou li, nou wè l avè l. Ou konprann? Si m avèk Adidas, ba Adidas la pase 4 an, 3, 4 years ago. E lè sa, e sponsorship m te genyen. Epi m di si m avè moun sa yo, misye avè moun sa yo tou. Ki manti sa? Ki manti sa? Baboukou pa t ban m yon dola, non. Yo pa t ban m yon dola, m jis renmen Baboukou, paske se yon bagay ayisyen li ye, so m sipòte l, m poste l, m poste atis Polky. M ap ba l love. Ki lòt atis ki ba moun love sa yo? Epi poutèt sa w ap vin rayi m. M poste atis Polky, m poste JJ Simple, m poste Defo, Bèbè Defo, m poste tout moun. Paske m renmen ba moun love. M renmen ba moun love. Epi lè w ba moun love, lè w ba moun love, yo retounen, yo fè w sa t rive m nan. Epi pa gen, ou konprann? Pou m ta kite bagay sa fèt, non, n ap tande l sou mwen. E menm menm nou rayi a, m pral moutre nou. So, lè nou wè tout bagay yo, m pral mete link la nan paj mwen, talè. Lè nou wè tout bagay sa yo, m bezwen, kounye a, fèmen bouch ou, ou konprann, paske w ap tande ti wa w la, ti granmèt ou a, ap di mèsi pou sa m fè, ap di mèsi pou sa. E sa real niggas ye. Ou konprann, men m ta pral nan prizon pou Blaze One, m ta, hey, gade, nou p ap di anyen, n ap fèmen bouch nou. N ap fèmen bouch nou. Just di moun yo, just di moun yo, Haitian Fresh te fè pou mwen. Ou pa gen pou di sa m fè pou ou. Ou te ka just di Haitian Fresh, sa misye fè pou mwen. Moun yo pa konnen si m fè anpil, si m fè ti kal, misye fè pou mwen, but men menm m vle al fè wout mwen, misye al fè wout li, mèsi, m al fè wout mwen. E sa te sipoze frè, pa t ap gen bagay sa la. Kounye a w ap vin sal non m. Gade tout videyo m yo, kilè m te sal non misye? M still ap di e bon, talan, bagay, sesi. Epi moun yo vin sou mwen pi mal ke sa. Ou konprann? Ki bro bagay fake? Ayisyen, moun t ap pale fake la pa menm ka, ki pa menm konprann sa fake la ye. Paske menm ou konn pou sa m konprann, ou konn pou sa m kontan m pa fache men menm. Te m di w pou sa m kontan m pa fache. Paske 90% moun t ap pale mal yo, e pa fòt yo. Yo te rayi m deja. Yo te rayi m deja. Yo te wè jan m t ap viv. Yo te wè siksè m. Epi, tout tan yo t ap gade m nan, e pa moun sa m te ye, kòmsi m pa t moutre m gen plis ke moun. M pa t moutre sa. Ou wè m moutre kay mwen, m moutre kay mwen epi m retire l. M moutre l, m retire l. Si m te vle ap kraze bouda moun, m ta moutre kote m rete chak jou, jan m ap viv. M ka lwe machin, m lwe machin lè m vle. M lwe nenpòt machin mwen vle. Pa gen yon machin m pran yon foto devan l m pa ka achte. Ou konprann? Gade, m fè live sa a kounya pou fanatik mwen yo. Nou ka relax nou, met tèt nou ansanm, Men m pa kyè sa moun ap di, m pa kyè, but fò yo tande l nan bouch mwen. Tout bagay, tout bagay pral alèz. Tout bagay pral alèz. Tout fanatik, tout moun mwen wè ki al sou lòt bò a. M gade, m gade, tout mwen, tout zanmi m yo nou wè. Tout nèg ki te nan game nan, t ap pale, ap fè joke, ap griyen dan yo. Epi talè a, talè a, ou te nan telefòn avè m. Epi kounye a w ap panse ou ka kraze Haitian Fresh. Pa gen moun ki ka kraze mwen, tande. Se Zoe for life mwen ye. Sa se yon bagay m travay pou li pou 15 an. Pa gen moun t ap ka kraze l. Misye pral kote l prale a, m pral kote m prale a. Men m prale avèk respè m, tande. M prale avèk respè m. Ou konprann? M vin sou live sa paske men m konnen ki moun mwen ye. Ki moun ki pral di Haitian Fresh pa sesi, pa sela. Haitian Fresh blofè, Haitian Fresh manti. Ou konnen m pral tande yon moun konsa? Paske moun nan deja, li deja ap bay manti, li pa konnen m. So e lè sa m wè, ou wè, sa se ka fanatik misye ki renmen Blaze One. Paske gen moun, tèlman yo renmen Blaze One, papa. Si Blaze One di li rayi Bondye, gen moun t ap, y ap vin la, y ap joure Bondye tou. Paske yo pa t janm konn misye, men m pa t konnen misye tou. E pa djòb mwen pou m pale misye mal, pou m desann li, paske jiska avan yè, m te vle misye lage album li, pou l fè siksè, pou l fè siksè, pou l ka fè kòb li l ap fè a, paske Ayisyen, Ayisyen sou Ayisyen. Bagay sa lèd. Bagay sa lèd anpil. On moun ki vini pou l ede w, on moun ki vini ki fè tout bagay pou ou, ki pa kyè, ou konprann? Ki pa kyè sa l fè pou ou, li gade w kankou on frè, si n al on kote pou n manje, Blaze One man, sa w vle frè m? Si n al kote pou n achte rad, Blaze One, sa w vle frè m? Epi m pa t janm pale de bagay sa. Nou te janm di m, nou te janm wè m fè yon videyo sou Blaze One, di men sa, e gade, e men ki fè sesi, men nou pa t konn anyen de machin, nou pa t konn anyen de kay. Nèg la, e men ki te retire Blaze One Ayiti, pote l bò isi a pou m te kyè l. M pa, m te sipoze ba l 1 milyon dola, poukisa la? Ou konprann? Blaze One gade, gade Woody, Woody ki fè yon videyo, misye di, ah, fò nou fè yon videyo wi frè m. M di ok, ann fè yon videyo. Nenpòt videyo, nenpòt bagay. M retire 9000 dola nan pòch mwen. M ta renmen di, on moun di m manti pou m al demanti yo. M retire 9000 dola, m al fè 3 videyo Orlando. Nou pa chanje? Nou pa chanje lè m te Orlando, nou te wè papa nike m avèk on bèl tifi wouj. Nou bliye fanm sa? Gwo bouda? Oh, nou panse pou free l te vin nan otèl la? M peye videyo, m peye fanm, m peye otèl. M gen 10 otèl m pa ka al ladann kounya non, poutèt Blaze One. Chak otèl n ale, gwo gwo otèl, misye fimen ladann, moun yo di m pa ka retounen ankò. Yo chaje kat mwen 500 dola, 350 dola, poutèt yo pran sant marigwana. M te konn achte sa tou. M te konn achte marigwana tou. Chak semèn, nou konnen jan nèg la ap fimen. Ki moun ki achte bagay sa yo? Si se pa Haitian Fresh ki te fè l nan 9 mwa. M pa t fè tout bagay. But pifò bagay nèg sa te bezwen men m ki fè l. Ou konprann? Epi kounye a, w ap kite moun yo voye wòch sou mwen, ou pa di anyen. On sèl bagay m ta renmen wè men menm pou misye al sou paj li a pou l al demanti m. Kòman l ap ka demanti m lè m ap moutre resi? E sa m bezwen konnen, si m ap moutre resi, kòman l ap ka demanti m? Si w tande vwa nèg la ap di, ey mèsi wi frè m, mèsi wi zantray. Ou konprann? M te gen 3 zan, m te fè rèv pou m avè w, pou m ap mache avè w frè m. Kounye a bagay la vin reyalite. Ap di m sa. E Zoe for life. Ki kaka n ap pale la? Ki moun ki pral pale m, ki ta ouvè bouch yo ap pale m mal? Si w pale m mal, pale m mal paske w pa renmen m, ou jalouzi avè m, but pa pale m mal poutèt Blaze One, m p ap pran sa men menm. M p ap pran sa, m pa kyè ki zen. Moun bezwen zen, ann fè zen, sanzave a leve. M prepare pou zen kounye a, m pa kyè men menm. M pa kyè de anyen. Al met tout comment ou vle, al rele m tout blofè, tout manti. M pa give up, m pa kyè ankò men menm. Nou leve sanzave a. Epi sanzave sa gen kòb. Li gen kòb, pa gen moun ki ta, m ka fè sa m vle, jan m vle. Al mande Jadouz, Jadouz konbyen kòb m ba li pou l ka pwomote album Blaze One nan. Al mande l. Al mande Vap Kreyòl konbyen kòb m ba li pou pwomote Blaze One. Al mande l, Blaze One nou renmen m nan, nou renmen an, Blaze One nou dèyè kraze non m poutèt nèg sa. On nèg ki trèt. Kòman w ka trèt on moun ki ede w? E pa Ayiti m fèt non, m ap pran pòz Ayisyen. Ayiti m fèt wi. M vin isi, m travay di pou kòb mwen. M travay di pou kòb mwen, epi moun ap rayi m paske m fè siksès. M p ap sere sistèm pou siksès mwen pou ankenn moun. M pa t ap janm konnen nan lavi m, nan lavi sa m ap viv la menm menm, Haitian Fresh, ki ta gen dan. M pa t ap janm panse nan lavi sa, m ta wè dan kase, dyòl santi, Top Sen ki t ap pale m ap bay manti sou mwen. Nèg ki te konn ap mande m pran foto, ap pale mal, Cool G, on moun nou youn pa t konnen, ki te gen 1500 moun sou paj li a, apre lè m di non l, kounye a l gen 15 000 moun, ki dèyè pran views, ki dèyè fè kaka. Views pa ka peye m menm. Views pa ka ban m kòb. Vizibilite. Haitian Fresh te bezwen vizibilite. Vizibilite vin avèk chèk. Vizibilite. Sa vizibilite fè pou mwen? Ou pa wè sa vizibilite mete m? Vizibilite fè moun ap di m mantè, blofè, sa. Ki bagay sa? M pa kyè de bagay vizibilite. Bon, e men menm ki vizibilite a? Men menm, non m Haitian Fresh, m travay twò di pou moun ap vin derespekte m. Ap vin derespekte m. Men menm nou ka di, a, ou pa wè Wyclef pa janm di anyen. Wyclef pa okipe Ayisyen, l al fè wout li, kounye a Ayisyen yo ba l vag. M pa give a fuck men menm, sanzave m ye. Ou vle fè l kankou moun fou, ann fè l kankou moun fou. M plen moun nan lari a, m plen moun Ayiti. Sa w vle fè? Ann fè l. Ki moun ki fucking pè ti guess? Nenpòt moun, m pa give a fuck no more, m pa gen zanmi menm. Pa rele telefòn mwen, m pa give a fuck, m pa fè chante a ankenn moun. Ou rayi m, rayi m. Kounye a gade sèlman ou pral gade m. M pa give a fuck. M travay di pou sa m genyen an pou ap pale m ap mantè, mantè. Nou fucking wè kay mwen, nou wè machin, nou wè tout bagay, ou still ap rele m ap pale mal. Ou te rayi m deja. So tout moun ki te rayi m deja yo. M pral fè yo rayi m plis. Kounya. Ou konprann epi tout fanatik mwen yo m di nou gade e pa nèg sa m ye. Nèg sa yo pral wè a e pa nèg sa m ye. Se Zoe toutan m ye. Se yon bon nèg, se yon moun t ap manje avè w, se yon moun m pa kyè sou malere, sou malerèz, m se yon moun ki renmen peyi m, m se yon moun ki renmen fè pou moun, m se yon moun t ap bay dènye dola m genyen si m avè w. Epi e nèg sa, e nèg sa nou dèyè kraze a, m pa fache menm menm. M ap pale avè nou, m pa fache, m ap pale avè nou, m pral sot nan bagay sa. M pral sot sou live sa. M swete tout ti magazen yo, tout magazen ki renmen m, ki pa renmen m. Gade, ou wè Pimp News, Pimp News an li menm. E pa Blaze One sèlman ou wè bagay bon bagay, Haitian Fresh mantè, Haitian Fresh misye, w ap di m yo pa ba misye yon ti kòb. Misye di m jan l fè bagay yo. M pa t konnen jan w fè bagay yo. Si w peye tout ti magazen yo, tout ti bagay sou Instagram, ou ba yo 100 dola, 200 dola, epi y al kraze bouda moun. E sa misye ap fè. E sa Guess ap fè. E bon, ou pa gen plis kòb ke mwen. So, tout magazen yo, misye ba w kòb, men m ap ba w 5 fwa sa l te ba w la pou w mete verite a sou paj ou, lè m lage l jodi a. Ann pale de sa. Paske m konnen nèg sa yo, yo pa gen loyal. Si w gen kòb, Si moun ta bay plis kòb la, a moun sa yo, yo renmen. M ap di nou, jodi a, m ap di dènye fwa. Sa Jess, ou wè w te rele m, ou di m sa m gen pou m di. M te di w, gade, gade misye, l ka moutre nou mesaj. M di, frè m, m prale kote m sipoze ale a, m ap priye pou misye pou l ka fè siksè, m ap kite Bondye pale. E sa m te di misye. Paske men m ta pral pran tout wòch la, voye, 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 voye wòch sou mwen. Pale mal. Tout zanmi m, tout moun, ap fanmi m ap di, oh, aba tout moun. Si Ayisyen te renmen Blaze One konsa, poukisa nou pa t ba misye love la sou album li? N ap pale de men plis ke n ap pale de yon bon album nèg la fè. Nou di se yon bon album li ye, pi gwo album, bèl mizik. Epi e de bagay sa n ap pale, de yon nèg ki te kanpe avèk Blaze One. Ou vle mete foto yo? Chak jou, chak tan m wè misye, nou ansanm. Ou konprann? M al peye avoka, m al peye avoka pou bay viza. Nou vle wè bagay sa yo? M pral fout bagay, m pral mete yo deyò men menm. Paske men m pa pale de lòt ti kaka yo. Lòt ti kaka yo te mèt pale, ti manadjè misye a, kounye a l al joure Demako nan paj li. Ou ka ouvè dyòl ou al pale de Barikat. Men si m rayi yon moun, m ap di l wi. Tout moun konnen depi m rayi yon moun, m t al nan gè avè yo. Depi yon moun te di Blaze One, se m di nan gè, m pa, m joure, m pa kyè men menm. So sa w pral moutre? Sa w pral moutre? Men menm, gade, men menm, m pa t zanmi, m pa, men m te panse fentan m pa t renmen m. M te panse misye pa t renmen, e kounye a m respekte misye plis paske lè bagay sa fèt la, m gade, m ap gade entènèt la, m di konsa, te m al tande Fantom. Te m al tande sa misye di, paske misye se yon nèg, m te panse nou pa renmen lòt. Ou konprann? Nou gen respè pou lòt, men m panse nou pa t renmen lòt paske sa te rive a poutèt Blaze One. Poutèt bagay sa te fèt. Misye pale byen. Li di Haitian Fresh ou fè sa w ap fè a papa kite sa. Ou konprann? Ou menm a Blaze One al fè wout nou kankou yon maryaj. M ba misye gwo respè, m ap ba l respè sou live mwen an la. E jodi a m ap di sa a bouch mwen, m respekte misye anpil. Paske gade, nan game sa a papa, lè w fin pase 25 an, 30 an, lè w vin pase bagay konsa papa, ede ou sipoze ap ede jèn sèlman. E pa nan bagay boul, nan bagay sa. On sèl rezon wè m ap pale kounye a, e poutèt fanatik mwen yo. M pa t vle kite yo konsa. M pa kyè de clout. M pa kyè, ki clout sa? Clout Ayiti bay chèk? Clout Ayiti, moun ki konn pale ti anglè, t ap di clout la, ann pale. Clout, vizibilite Ayiti ba w chèk. L ap fout ou nan Sagesse, l ap fout ou nan Pimp News, l ap fout ou nan Jaduz, l ap fout ou nan Haiti Magazine. Ki kòb ou pral fè? Si w ap pale de Double XL, Shade Room, bagay nan peyi sa, depi w ladan tout moun ap wè w, w ap fè kòb. E sa t rele clout la? Ki clout? Ki clout sa? Valè moun ki nan magazen sa yo, ki nan Instagram, w al sou YouTube, depi w di Haitian Fresh, yon bann kaka, yon bann bagay parèt, depi w di non m kounye a papa. Haitian Fresh avè Blaze One, Haitian Fresh mantè, Haitian Fresh blofè, m pa give a fuck, m pa care de bagay sa, paske men menm lè m leve chak maten, m ap viv byen, epi m ap di sa, m ap toujou di sa, kòb la fèt deja, l ap kontinye fèt. Ou konprann? E lè m kenbe m nèg sa yo ap bay manti, ap vòlè kòb mwen, yo te fè plan. Ou pa wè, menm Tapson te di sa. Yo te fè plan sou mwen, pou y al fè kòb sou mwen. Gen de fwa m te konn ap gade Blaze One. M te konn ap gade Blaze One, m te konn di Blaze One. Gade. Gade frè m, gen de fwa menn, m ap gade w frè m. Ou konprann? Gen de fwa m wè w, m pa konn si w avè m, si w pa avè m frè m. Ou konn lè yon moun gen yon plan, epi ou menm ou pa konnen, ou se yon bon nèg, ou p ap gade sa. A monchè, m avè w zantray, Zoe for life! Zoe for life! M avè w! M avè w jis lè m mouri, Zoe! Zoe! Lè tout bagay te bon, m t ap peye sesi, m t ap peye sela. M pa t wè youn nan nèg sa yo t ap pale mal la te fè transfè pou ou non frè m. Nou te mèt ba tout lòt moun kredi ki fè sa y ap fè a. N ap voye yo anfas mwen, e nèg sa ki pa fè sesi, e nèg sa. No, nèg ki fè a e men menm. E men menm ki fè. M just pa t janm pale. M just pa t janm pale, pa t janm ouvè bouch mwen. M nan telefòn, m nan WhatsApp avè moun chak jou. Sa w vle frè m? Sa w vle frè m? Sa w vle frè m? Epi kounye a men menm nou ta vle, nou ta vin fè bagay sa. E pa vre, sa m ap fè? Kounye a nou pral fè zen, m nan lari a sanzave, m gen yon bann moun nan lari a ki avè m. Pase moun konnen, depi w gen kòb pa gon bagay ou pa ka fè. Men menm m t ap relax, m t ap relax. But pa gen yon moun k t ap sal non m. Jis lè m sot sou latè sa, papa Bondye, m ka gade figi m nan vit. M ka gade figi m nan vit la, pase figi m clean. M pa fè anyen mal, ede m ede. M t al dèyè ede yon moun, bagay la pa travay. Li te sipoze fè fini sèlman. But pou m ta wè ti manadjè misye a, sa te di m li pa t manadjè Blaze One nan, li pa t manadjè misye. Blaze One te di m e pa manadjè l li ye. Lè m te fèk wè nèg yo, yo te gentan gen plan yo. N ap mete Chen Fresh devan pou l al pwomote nou, pou l al depanse kòb. Epi lè kòb la ap antre, lè kòb la ap antre, men menm, m pa t mande ankenn kòb non. M fè 5 pwogram, al nan 5 pwogram avèk Blaze One. Ou konn ki moun ki pran kòb la? Misye k pran kòb la. Moun yo di m yo pa book Blaze One san m pa vini. Ou konn sa m fè? M ale. M ale nan pwogram nan. Nou gen resi. N ale nan pwogram nan, m di, frè m, m prale poutèt ou menm. M pa vle al nan ti bagay sa yo. Bon, m prale poutèt ou menm. M ale, yo bay kòb la, m bay Blaze One li. E kòb misye t ap fè avè m. Paske gade, lè w avèk yon moun ki vle wè w genyen nan lavi sa, papa, sa se pi gwo bagay nan lemond li ye, tande. Lè w avèk yon moun ki loyal. M p ap li kaka n ap mete a. Gen de moun t ap, m pa kyè de bagay sa. Nou fèk kòmanse rele m blofè, mantè. Si w gen men pou fè l, type li. Type li chak jou. But lè nou wè verite a, nou pral wè, m ale. M ale. Talè m pral met link lan. Tout moun ki t ap pale mal, al gade pou nou wè. Pou nou wè, pou nou tande misye avèk fucking dyòl li ap di mèsi Haitian Fresh. Mèsi Haitian Fresh. Mèsi pou sesi. Mèsi pou sela. Ap di l. M pa t ap met sa deyò. Bagay sa fè m mal pou m fè l. M pa t vle fè l. Bon, sa m sipoze fè menm menm? M sipoze ap chita ap gade moun ap jwe avè m? On gwo nèg tankou m? Nan lari a, m gen yon bann moun ki respekte m. On bann moun. On bann moun t ap fè kòb nan lari a poutèt mwen menm. On bann nèg t ap travay pou mwen. Pou yo gade m mal. Pa gen moun t ap gade m mal, tande menn. My nigga. Ou wè m pa pale, menm anglè m pa pale ankò sou live mwen. Kreyòl sèlman. Live mwen an anglè sèlman l te ye. M t ap regle bagay Amerika m yo, bagay isi m. Pa gen yon moun nan peyi sa ki te janm pale m mal. Pa gen yon fanatik ameriken ki te janm pale m mal. Epi pou m ta chita, pou m al pran yon nèg ki gen talan Ayiti, ki vin isi, m te gade l kankou frè, m al ede l. M al fè tout bagay pou li, pou l ka parèt jan l parèt jodi a, epi pou l al krache sou mwen. E sa nou te vle wè? Pa gen vòlè ankò. Haitian Fresh, sanzave.